Salut, salut tout le monde, bienvenue ankò, bienvenue sou paj pam. Nou retounen ankò pou nou vin gade yon lòt videyo reyaksyon. So, mèsi avèk tout moun k ap gade paj la, mèsi avèk tout moun k ap swiv, epi mèsi avèk tout moun ki abòne yo tou. M wè kèk nan nou kòmanse abòne, nou kòmanse like, but m poko gen okenn comment. So, kòmante tou, kòmante tou, nou like, nou gade, nou abòne, nou dwe kòmante tou. Paj la ap grandi, n ap grandi ansanm, n ap grandi an fanmi la, n ap fè bagay yo trè, trè, trè byen ansanm, ansanm avè w. So, n ap fè chanèl la, tout bagay kòmanse ap vini nan plas yo. Ou ka wè videyo yo kòmanse ap pi bèl, ou ka wè mizik lan kòmanse ap pi byen, epi ou ka wè son an kòmanse ap pi bon. Sa vle di, ansanm ansanm, n ap fè tout bagay yo ansanm, n ap aprann, an menm tan n ap fè l. So, e sa n ap fè? Nou ap aprann, epi n ap fè li. E sa fè w ka wè bagay yo vin pi bon. Ou ka sonje premye videyo n te lage, ou ka wè kòman l te ye. Ou ka wè dezyèm videyo, ou ka wè kòman l te ye. Ou ka wè twazyèm videyo, kòman l te ye. Epi ou gade kounye a, w ap wè videyo yo yon ti jan pi klè, yo pi nòmal, limyè a pi byen parèt, epi son an ti jan sonnen pi byen, epi paj la ap vin pi bèl. Epi si w se fanatik paj pa m, sa w ap fè? Si w ap gade sa w ap gade a, ou renmen l, sa pou w fè? Ou abòne, epi ou like, epi ou kòmante. Jodi a n vini avèk yon videyo, yon videyo k ap fè yon pil bri dan la repiblik sa. Videyo sa fè yon pil, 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 pil bri. E pa bri paske videyo a ap trè byen pase, e pa bri paske videyo a yon trè bèl videyo, e pa bri paske mizik lan trè, trè, trè bèl mizik, e pa bri paske mizik lan pa gen pase l. Mizik lan fè bri akoz de videyo a. M poko gade l, m poko tande l. E paske yo di m videyo a fè anpil, anpil bagay, tankou sa k ap pase an Ayiti kounye a avèk zam, bagay kidnapping, epi sa k ap preche nan videyo a, li parèt lèd anpil. E sa m tande moun yo ap di, m poko konnen non, paske m poko gade l, m poko tande l, epi mwen menm ansanm avè w nou pral gade l ansanm pou nou dekouvri nouvo videyo sa, epi nou pral gade pou nou wè kisa k fè moun y ap pale anpil konsa. Èske videyo a vre ap ankouraje bandi? E sa yo di, e pa mwen k di l, e sa m wè sou tout entènèt la, e sa m wè sou tout Facebook, e sa m wè sou tout Instagram. Nou pral gade ansanm pou nou wè si videyo sa ap ankouraje bandi vre, oubyen si mizik la yon bèl mizik, oubyen si se jis art nèg yo ap fè, se jis bagay y ap fè, yo pa gen okenn anyen pou yo wè avèk bandi, yo jis ap amize yo. Ok, ansanm ansanm, ann ale. Paj pa m. Let's play. Oh yeah. Se yon chaval. Sa bon men. N ap mouri a zam nou nan men nou. N ap mouri a zam nou nan men nou. N ap mouri a zam nou nan men nou. Do touni pye atè nou anba bal. Sòlda pa antre nan gè si w pa bwa vizè tèt gentan fann met zago sou kadav. Pou sa k tonbe bò kote nou pa mal n ap vide gazolin n ap boule l nan kanal. N ap mouri. O kòmansman, ou ka wè jan mizik la kòmanse. M renmen vibe la, m renmen drill la k anba mizik. Yon ti koreksyon m vle pote nan mizik lan. W ap wè sa nan mitan mizik lan, ou pa bezwen enkyete w, se yon ti koreksyon m ap pote. Mizik lan se pa Bourik de Latalay featuring Izolan, se JJ 44 5 oubyen JJ 445 oubyen JJ 44.5 featuring Izolan. Se pa Bourik de Latalay, se JJ featuring Izolan. M di Bourik de Latalay, men nèg yo sonnen menm jan paske m tande mizik Bourik de Latalay, m tande misye, m wè prèske menm vwa a, nèg yo gen menm ten de vwa a, e sa fè m fè ti erè a, m pa t gade, but se JJ 4 4 5, JJ 44.5 oubyen JJ 40, m pa konnen kòman w di l, JJ featuring Izolan, ok. So, sa e koreksyon m pote nan mitan mizik la. Ou pa bezwen jije m, ou pa bezwen al fè bri a sa, so m pote koreksyon, koreksyon anndan mizik lan menm, anndan videyo reyaksyon m fè l, so pou pa al fè zen avè l, ok. Lan. anba videyo a. Beat la, m ap di beat la, drill la k anba beat la, li trè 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 bon. Ou ka wè premye reyaksyon m te fè de Bourik, de la Talayen te di misye trè trè bon, vwa misye, misye gon vwa perfect. Pou misye fè jan de stil mizik sa yo, jan de stil drill sa yo. M pa konnen sa l ap preche nan mizik lan, m pa pral jije sou sa k ap preche nan mizik lan, men vwa misye perfect, vwa misye se yon enstriman l ye pou kont pa l ansanm avèk mizik lan. Ou pran yon beat ou bay misye lage beat la, l mèt pap di anyen sou beat la, vwa misye sèlman ap fè ou danse, ap fè ou sakaje de beat la. So, an nou gade ansanm epi pou nou wè sa k genyen nan mizik sa ki fè l fè tout bri sa. Lanmou a zam nou nan men nou. Do touni pye atè nou anba bal. Sòlda pa antre nan gè si w pa bwè fizè tèt gentan fann met zago sou kadav. Pou sa k tonbe bò kote nou pa may n ap vide gazolin n ap boule nou kanal. Lanmou a. Nou hot pou krim, nou back tou swit. Pou n pran nèg a men tankou K4. Vit sou zak tou street. Kout bal nou flite nan bouda nèg sa ban nou de pat. Gen antèn poze nan tout riyèl. Kabòn gran ri fò konprann gèl nou kriyèl. Nou bat pou n viv, gen djab nou G e lè katouch pete w pral konprann tout priyè. Kout bal nan po tèt, wè la nèg pa. Yeah, yeah, yeah. Nou ka wè sa y ap di yo vre, sa y ap di yo vre, sa nèg y ap di nan videyo a vre, e sa k ap pase an Ayiti kounye a. Nou ka wè, èske n ap di lè y ap ankouraje vyolans ou èske n ap di y ap ankouraje gang? Nou pa ka di sa, men nou ka wè vre poukisa moun yo ap fè tout bri sa a de videyo a, pou sa k gen an Ayiti vre, pou nèg yo ap chante konsa, y ap pale, y ap mouri a zam yo nan men yo, sa k tonbe nan kanal, vide gazolin sou yo, mete dife, e menm sa yo k ap pase la nan peyi a, epi pou nèg y ap chante konsa, sa vle di nèg yo ta ap ankouraje bagay yo k ap fèt la, men m pa kwè. Ou kwè yon atis, pou mwen, yon atis ap chante, ap pale de sa k ap pase nan sosyete a. Atis la se miwa sosyete a, li jis ap reflete sa li wè. M pa kwè sa gen okenn rapò pou l wè avèk ankouraje bandi. Menm si vre mizik lan, bandi yo ap pase l, y ap pran mizik lan, y ap chante l, y a zam yo nan men, y ap fè tout bagay. Men se jis art li ye, se jis atis yo kreye yon bagay, yo kreye sa yo wè, yo kreye sa k ap pase nan kominote yo. M pa kwè y ap ankouraje l. Pou sa, moun k ap jije nèg yo, m kwè yo mal plase pou y ap fè jan de jijman sa yo. Se yon atis yo ye. Lè yon atis ap chante sosyal, e menm jan, e paske l wè bagay yo ap mal pase ki fè l ap chante sosyal la. Lè yon atis ap chante jan de mizik sa yo tou, paske sa sèlman yo wè, e sa yo chante. Yo p ap ankouraje l non, yo jis ap chante l, yo jis ap reflekte sa ki nan sosyete a. Sa m pa wè li gen okenn rezon pou y ap jije nèg yo konsa. Kriye pou sa k tonbe frèt. Sòsyè Anglada bat bal nan pwofèt. Nan pot lanmò bò mouton pa t janm pwofèt. Yo pran tan. Bal ki pati a nan geto n son nouvo zam n ap eseye. Pa ba mawon zam nou pa ret sere. Lè nou ba w melodi zòrèy ta dwe sere. Gwo zam, pil bal, ey. N ap chache tèt nan geto a pou n fann. Plen minisyon nou gen bwat bal pou vann. Dousman, slide, ey. My nigga konn nan wout gang. Blòk mwen nan chòt mwen. Pa sèlman chèf m nan blòk mwen. Leve zam ou anlè pete bal ou. Nou gon asenal si w pa gen prete pa m nan. Hola, slide. Nan tèt ou izolan ka mete pa n nan. Big drip, n ap goumen fre n ap fè viktim. Ey. E nan san ou n pral fè pisin. Lanmou a zam nou nan men nou. Do touni pye atè nou anba bal. Sòlda pa antre nan gè si w pa bwè fizè tèt gentan fann met zago sou kadav. Pou sa k tonbe bò kote nou pa may n ap vide gazolin n ap boule nou kanal. Lanmou a. Leve, leve, leve. Lanmou a zam nou nan men nou. So gen beat, gen beat, gen refren. M pa konnen pou mitan tèks la, men gen beat, gen refren. M renmen beat la, m renmen refren an. So, mizik la ou ka danse l vre, mizik la ou ka kadanse ansanm avè l. Sa k ap di nan mizik la vre, m ta ka ankouraje l vre, mesye, ti peyi m nan m renmen so, so much, jan m renmen ti peyi sa. Pou sa k ap pase nan peyi a vre, m ta ka ankouraje sa k ap pase nan mitan mizik la. Men tou, m pa kont atis la, atis la ap reflekte sa k ap pase nan sosyete l. So, nou pral gade, Izolan poko fè vès pa l la non, nou konnen Izolan ki jan de atis li ye. M pa di anyen, nou tout konnen Izolan, nou tout konnen kisa Izolan ka fè sou beat e kisa Izolan konn fè sou beat. E pa di m di Izolan se yon gwo rapè non, men m di nou tout konnen, nou tout konnen sa Izolan ka fè. So, nan sans m di l la, èske sa l ka fè de byen oubyen sa l ka fè de mal sou yon beat? Izolan toujou pase sou beat. M ka di sa. Li toujou pase. Ann ret tann verse li, apre sa na kòmante de li. Do touni pye atè nou anba bal. Sòlda pa antre nan gè si w pa bwè fizè tèt gentan fann met zago sou kadav. Pou sa k tonbe bò kote nou pa may n ap vide gazolin n ap boule nou kanal. Nan mwa. Yo, tanperaman nan tanperaman m. Polisye, bandi, trèt yo pa ka zanman m. Baz lan tchak, pran tèt nan sak. Videyo atè mwen ènmi m yo devan m. Si te Hudson vle di 9 milimèt, Jiji izolan pa gen perimèt. Si w pot Galil pa konn jan pou chaje l, avan w dechaje l w ap gentan fè defèt. Met zam anlè, met zam anlè. Legal, ilegal, gang kite yo anlè. Brav rele brav, brav mouri brav. E brav pap janm mete zam ni atè. Madanm mwen rele m, li di m se fèt li. Fòk mwen ta òganize yon bal pou li. Tcheke enposib, li di m l enposib. M mete zam anlè, m pete yon bal pou li. Gwo zam, pil bal, ey. N ap chache. Izolan pase. M kwè Izolan fè mye de sa m te espere de li, li fè mye. M ka di bravo. Li fè mye de sa m te espere de li. Pou mwen, m konnen Izolan ta pral voye yon ti jibrèt la. But, li trè trè byen pase. Li fè mye de sa m te espere. Chache tèt nan geto a pou n fann. Plen minisyon nou gen bwat bal pou vann. Dousman, slide, ey. My nigga konnen w nan wout gang. Blòk mwen nan chòt mwen. Pa sèlman chèf lèm nan blòk mwen. Leve zam ou anlè pete bal ou. Nou gon asenal si w pa gen prete pa m nan. Hola, slide. Nan tèt ou Izolan ka mete pa n nan. Big drip, n ap goumen fre n ap fè viktim. Ey. E nan san yo n pral fè pisin. Yo Chaval, sa bon man. Ok, ok, m kwè l fini. Kòman videyo sa rele? N ap mouri ak zam nou nan men nou. So, sa m ap di, m pa ankouraje sa k ap di nan mizik lan tou, m pa dekouraje l, ou konnen mizik reflekte sa k ap pase nan sosyete a, sa k ap pase nan kominote nèg yo. So nèg yo fè afè yo, yo fè mizik yo, pa twò jije yo, pa twò kondane yo. Men, te gen beat, te gen refren. M pa konnen mitan mizik lan, m pa twò twò renmen l men te gen beat, te gen refren. Dayè tou, DJ yo pa bezwen anpil, se jis refren an yo bezwen avèk beat la pou yo jwe, pou yo fè mizik lan mache. So, se te trè trè trè, oh, kisa m ta di? On trè trè bèl mizik oubyen on move mizik? Ebyen, w a di m sa w panse. W a di m sa w panse de mizik la. Se te N ap mouri ak zam nou nan men nou, Izolan avèk kiyès? Ok.